Salut tout moun, map di w byenvini sou chanèl Info Plus Sub la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pote pou nou top 10 sit de rankont entènèt ou ka vizite pou chèche yon mennaj nan nenpòt peyi nan mond lan. Nap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e nap bat yon gwo bravo ak ou menm kap gade videyo sa ki pral abòne kounye a menm. Ou gen enterè pou fè sa paske lòt semèn nap vin ak anpil prim pou fanatik yo. Nap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Depi nan ane 1990, sit de rankont pa sispann gen siksè, kit li peye oubyen gratis. Dè milye de moun jodi a gen rekou ak sit entènèt sa yo lè yo bezwen lanmou, ak yon klik sèlman ou gen posiblite pou w jwenn lanmou oubyen patenè ideyal w ap chèche a. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, mwen pote pou nou 10 meyè sit de rankont ou kapab vizite pou w jwenn mennaj oubyen patenè ke w ap chèche a. Premye sit ou kapab vizite pou jwenn patenè w ap chèche a, li rele Adopt un Mec. Avèk plis pase 10 milyon itilizatè, Adopt un Mec se youn nan sit de rankont ki plis koni. Sit sa a mete fanm yo an valè, se sa ki fè li gratis sèlman pou fi. Gason yo gen yon peryòd desè gratis, apre sa si w vle kontinye, w ap peye. Sit sa a pèmèt medam yo mete yon gason yo wè ki fè yo plezi nan lis yo pou yon evantyèl echanj. Dezyèm sit ke ou kapab vizite pou jwenn moun w ap chèche a, li rele Tinder. Tinder se dezyèm sit de rankont gratis e ki plis solisite an Frans ak tout lòt peyi nan mond lan. Li disponib sou App Store, tout moun ki gen iPhone e sou Play Store pou tout moun ki gen Android. Aplikasyon sa a fonksyone gras a yon sistèm de matching. Gras a sa, chak moun ka klike sou yon kè pou montre lòt la enterè l nan ka nou youn apresye lòt, gen match e diskisyon yo ka kòmanse. Tinder anrejistre plis pase 20 milya match pa jou. Twazyèm sit oubyen aplikasyon ou kapab telechaje pou w rankontre patnè ke w ap chèche a li rele HAPPN. Avèk aplikasyon sa a n ap dekouvri yon aplikasyon jewolokalize k ap pèmèt ou rantre an kontak avèk anpil selibatè ki konekte nan tout kote nan mond lan. Jiska mentnan, aplikasyon sa a gen plis ke 40 milyon itilizatè e li totalman gratis. Sekirite done tout itilizatè yo asire gras ak kèk opsyon tankou sa ki pa pèmèt ou konnen ki anplasman ni youn ni lòt ye. Anplis, echanj de moun sa yo pa posib si pa gen apresyasyon resipwòk. Sa vle di, si w pa ekri m oubyen m pa ekri w, nou p ap ka kominike antre nou. Katriyèm sit ou kapab vizite pou chèche patenè pa w la, li rele Attractive World. Se yon aplikasyon sou li ou ka konte pou fè de bèl rankont, de balad ou de atelye ant selibatè. Destine o selibatè egzijan, sit sa a fonksyone pa afinite, anplis de sa, enskripsyon an gratis. Sit sa a bay dwa ak de verifikasyon manyèl. Kisa sa vle di? Li pèmèt manb sit la kapab refize oubyen aksepte kèk nouvo manb si sa pral depann de enterè moun nan oubyen de konpòteman moun nan. Si w s on moun ki gen yon zanmi w ki sou sit la deja, li kapab ajoute w san ou pa bezwen fè anpil demach. Senkyèm sit ou kapab vizite pou w chèche patenè pa w la, li rele Org Avenue. Si w ap chèche yon sit de rankont amizan e entèraktiv, alò Org Avenue se egzatteman sa w t ap chèche a. Gratis pou fi, li gen plis pase 4 milyon itilizatè. Sa vle di anviwon 4 milyon moun enskri sou li. Li prezante kòm yon rezo sosyal e fonksyone pa analoji de pwofil. Men ou kapab chat, pataje foto e ou kapab lokalize moun nan. Sa vle di ou ka klike sou pwofil moun nan pou w wè nan ki peyi l ap viv. Si w enterese, ou kapab kontinye konvèsasyon an. Sizyèm sit ou kapab vizite pou w jwenn patenè ke w ap chèche a, li rele Ons. Pou w jwenn yon ti mennaj, ou ka jis fikse tèt ou vè sit sa e w ap jwenn li byen rapid. Li pwopoze manb li yo chak jou kèk pwofil li sispèk ki ka enterese. Nan ka youn ak lòt enterese, yo ka diskite sèlman pandan 24 èdtan. N ap raple w ke aplikasyon sa a gratis, men li gen opsyon tou pou w peye. Sa vle di, ou gen yon kont premium ou ka peye pa mwa, sa ap ede w maksimize chans pou w jwenn patenè ideyal w ap chèche a pi rapid. Li rete ak ou menm pou konnen si w ap rete nan kont gratis la oubyen w ap peye kont premium nan pou w kapab jwenn moun ke w ap chèche a pi fasil. Setyèm sit ou kapab vizite pou w jwenn patenè ke w ap chèche a, li rele Easy Flirt. Avèk plis pase 100 000 nouvo manb pa semèn, sit entènèt sa a se youn nan meyè yo tou ki pèmèt selibatè yo fè rankont antre yo. Sit sa a gratis sèlman pou fanm e li pèmèt ou ekri ak fè apèl videyo tou gras a webcam. Sit sa a dispoze kèk outi tankou outi de rechèch detaye, sa vle di pou w wè tout detay de moun nan, e des options de partage, sa vle di ou ka voye ti foto an prive bay moun nan e moun nan kapab fè sa pou ou tou. Si nou enterese, nou ka kontinye pale pa WhatsApp oubyen pa Messenger jan nou vle l la. Uityèm sit ou kapab vizite pou jwenn patenè ke w ap chèche a, li rele Badoo. Jan nou tout konnen l, li difisil pou w jwenn yon moun ki gen aksè a entènèt oubyen ki konn ap chèche moun sou entènèt pou l pa itilize Badoo. Se youn nan aplikasyon ki plis popilè, men se youn nan aplikasyon tou ki gratis. Badoo genyen plis pase 360 milyon moun k ap itilize l. Li pèmèt manb li yo fè de bèl rankont a pwoksimite. Sa vle di, li pwopoze w moun ki pi pwòch ou. Sa vle di moun k ap viv nan menm peyi avè w oubyen moun k ap viv nan menm vil avè w. N ap raple w ke Badoo disponib sou Apple Store pou moun ki gen iPhone e Play Store pou moun ki gen telefòn Android. Donk, li rete ak ou menm pou w konnen ki aplikasyon w ap itilize oubyen si w ap prefere Badoo pou w ka jwenn moun ki nan menm sektè avè w, ou ka fè yon ti soti avè l pi fasil. Nevyèm aplikasyon oubyen sit entènèt ou ka vizite pou w jwenn patenè ke w ap chèche a, li rele Lovoo. Se yon aplikasyon ki renome pou rankont a pwoksimite, sa vle di moun ki tou pre w. Li genyen aplikasyon pou telefòn Android e iPhone. Li genyen plis pase 70 milyon manb repati nan tout mond lan. E majorite manb li yo aje de 18 a 32 zan. Lefè ke pwofil manb yo afiche selon distans yo, sa fè li trè apresye pa jèn yo. Sou sit sa a, ou ka rankontre gratis de selibatè tou pre lakay ou, menm si gen yon vèsyon premium ki pèmèt ou peye pou w ka benefisye kèk ti detay. Depi lè w ap enskri a, li ba w kote pou w mete foto w, fè yon prezantasyon de tèt ou, e reponn kèk kesyon k ap pèmèt vizitè yo konnen yon ti kras de ou. Kidonk, li rete pou ou menm pou w vizite sit la epi gade pou w wè si l enterese w. Dizyèm sit entènèt ou ka vizite pou rankontre patnè ke w ap chèche a, li rele Bumble. Se yon sit ki kreye pa youn nan moun ki te kreye Tinder yo. Objektif li se pou plis respekte fanm, se sa k koz li diferan de tout lòt yo. Anplis, li pèmèt ou fè plizyè tip de rankont tankou amourez, pwofesyonèl e oubyen amikal. Menm jan ak Tinder, ou pa ka kominike ak yon moun si pa gen yon match. Sa vle di, ou voye yon like pou moun nan, si l pa fè l tou, ou p ap ka pale. Men sèlman, sit sa a se sèl fanm ki gen dwa fè premye pa a aprè yon match. Otreman di, gason yo pa ka angaje yon konvèsasyon yon fason pou pwoteje medam yo de potansyèl endezirab. N ap raple w, lè gason voye yon like, fi a genyen sèlman 24 èdtan pou l reponn, pou l lanse yon konvèsasyon. Nan ka kontrè, match la ap anile epi l ap rekòmanse a zewo. Mèsi paske ou gade videyo a rive jis nan bout li. Si ou renmen travay n ap fè a, abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon pou ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.